Bonswa tout moun, bonsoir oubyen bonjour, sa depan de kilè wap gade videyo a. Mwen di w byenveni back sou chanèl mwen. Ok, non pa mwen se BJ pou moun ki pa konnen yo. Si w se yon nouvo moun oubyen yon nouvo abone, mwen di w byenveni, welcome. And pou moun ki te la deja yo, ki pa janm fatige avèk mwen, mwen di w mèsi. E moun ki pataje videyo lè m poste yon videyo, mwen di w mèsi. Gwo bizou pou ou. Ok, epi tou si ou fèk abone avèk nou, mwen di nou byenveni. Pa bliye pou nou ede m pataje, paske mwen ta renmen rive 1000 abone anvan mwa jiyè a fini, silteplè. Pataje. Depi nou pataje, I'm pretty sure lè nou pataje, m ap jwenn yon grenn moun. Menm si nou chak moun te pataje l yon sèl fwa, m ap jwenn yon sèl grenn moun. Sa ap fè m du bien. Ok? Mèsi anpil. Alright, n ap antre touswit nan videyo a kounya la. Sa se premye sa mwen pral ouvè, mwen pral montre nou bèl bagay sa ke mwen achte. And avan m kòmanse, m vle di nou kisa k nan bouch mwen la. Mwen genyen rinse ki nan bouch mwen. Ok, sa se number 1. Ok, se li k nan bouch mwen la. Right, sa se koulè a, si nou ka wè l. Ok, vwala, m pa menm bezwen mete men, nou wè l. Right, se li k nan bouch mwen la. Se yon lip gloss li ye, ok. Rinse, nimewo 1. Pa bliye pou nou ale pran li nan men Rinse. Ok. So, mwen pral ouvè l pou m ka montre nou kisa ki ladan. Pran pasyans avèk mwen, senpleman. Ok. So, m ap kòmanse avèk sa. Ok. Can you guys, èske nou wè l? Lè m fin mete yo tou, m ap montre nou yo. Anyways. This is so cute, y'all. Li bèl. Yes, m te wè yo, so m te vle wè yo. And then the next lòt la. Oh, yes, ok, sa fè 2. Oup. Oup. Ok. Men gwo a, ki se pou ba fanm nan. Men gwo a, ki se pou ba fanm nan. Mwen, m ka just mete l dèyè sa la, m just propose m ap, you know, m ap record avè l. Mwen. Right. Menm jan, sa se pou twalèt la. Lòt la pou lòt bathroom. M ap mete lòt la nan lòt bathroom nan. Naked. Lòt la, m pral ouvè lòt la kounya. Ok, sa ke mwen plis renmen pa pou koulè a. Ok. M pi renmen sa paske pou koulè a. Wi. Sa vini 3 piece. Kòman w di? 3 pati. So, li vini 3 pati. 3 pati menm jan lòt la te ye an. Ok. Wè. Men youn. Sa se youn. Men lòt lan. Si n tande yon bri, se bebe mwen k ap pale. Ok, menm jan. Sa se, e sa m pi renmen nan toule de sa mwen òde yo, m pi renmen sa. Epi tou men bagay lan kòmsi, kòman w di sa? Rido a pou mete pou benyen. Ok. M plis renmen sa. M plis renmen sa pase lòt la. Ok. Alright, that's it. That's it, that's it. sa sèlman, ban m gade m wè si sa m te order a te. Apre sa, mwen gen sa yo mwen te order pou mwen avè mari mwen. Pou lè nou pral fè challenge. Yes. Ok, that was it, you guys. Sa sèlman, sa fini. M ap di anpil mèsi avèk moun ki pran tan yo, ki pran presye tan yo pou yo gade ti videyo mwen yo. Mwen di nou mèsi anpil. Mwen vrèman apresye sa. E moun ki pataje, ki like videyo yo, ki abone tou, mwen di nou mèsi anpil. E moun ki pral abone kounya la, mwen di nou mèsi, m ap tann nou, mèsi davans. Silvouplè, pa bliye ede m pataje, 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 pou m ka rive avè 1000 abone. M ta renmen rive a 1000 abone, jan m te di deja. Mèsi paske w te pran tan w pou gade ti videyo mwen. Mwen apresye sa anpil, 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 anpil. Bizou. Ok? Pa bliye pou renmen videyo sa, pa bliye like videyo sa, ok? Ban mwen yon dwèt pou videyo sa. Mèsi, mèsi. Si ou poko subscribe, subscribe kounya, silvouplè. Subscribe kounya. Ok? Until next time, à la prochaine. Ciao. Bisous.